si gen yon bagay mwen fè nan semèn nan la, ke m regrèt se te pale ak misye. Waw, poukisa? Philippe Saint-Louis. Yeah, Philippe pa onèt. Philippe Saint-Louis pa onèt. La famille kòman nou ye non pam se Gardy Lory media pa lòt ke radio télé Lory G aswè la nou pral fon bèl ti pale pa rapò avèk dosye David B Philippe Saint Louis Philippe vrèman nou konnen vrèman anpil moun konnen li se youn nan moun vrèman ki pase de prezantasyon e si w lan media a e si w renmen mizik ou paka pa tande Philippe paske vrèman analiz Philippe yo toujou vrèman vrèman On point, sa ekstrèmeman enpòtan nan lè ke wap tande yon moun tankou Philippe. Men kanmenm, ki te chwazi bay David B kèk konsèy. David B pat kontan, David B fache, e l menm fè w konnen ke li santi vrèman se andedan manman Pipo pou l ta rantre, pou l ta santi l byen. N ap vini avèk plis detay yo, ann al swiv avèk mwen konvèsasyon Pipo a dabò avèk David B, epi answit n ap vini avèk repons David B te vin bay Pipo aprè yo te fin pale, byen pale. Aprè sa, David B te chwazi fè live epi li pou l te reponn Pipo. Ann al swiv avèk mwen e David B ki t ap pale de Pipo, ki t ap pale avèk Pipo. Ann al swiv avèk mwen David B, Pipo avan ke n rantre nan tout detay yo. Ann ale la, Pipo, David B. Tèlman ap ansanse w lan mizik la. Travay. Ou gon mizik ke w fè kòmsi m ta di w m tèlman ap ansanse w lan mizik la. Travay m ap fè a premye moun ki kraze l se ou wi. Si m sispann fè l se ou ki fè m sispann fè l wi David. Èske m te rele w m te mande w kòb? Èske m te rele w se pa chak jou w leve w wè m t ap jwe mizik ou a lan emisyon? Ki mizik? Ah e mèsi. Hein. Se pa chak jou m ap jwe l. Men pandan m ap jwe mizik la m ap vann ou epi ou menm ou la w ap joure moun sou rezo. W ap sesi w ap lòt bò. Epi kòmsi m ta di w chak fwa m ap eseye fè l epi gon moun k ap di m yon bagay negatif anba la. Ah men David ap joure lan tèl bagay. Men David ap sesi lan tèl bagay. Men David ap di lan tèl bagay. David ou se premye moun ki mwen redi w li ankò yon fwa ou se yon scorpion w ap pike pwòp tèt ou. E m ap di w li depi dèzane. Ou se yon nèg kòmsi m ta di w la si w deside w ap chante direktè ou t ap fè wout la deja. Gen de djaz tout tan wap plenyen de djaz ki pa fè afè yo. Atan, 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 kite m fini David. Gon gwo djaz lòt jou k mande m sa m panse de David B wi. M pa ka di l an piblik. Gon gwo djaz ki mande m èske m panse move David la ta bon pou li. Ok, yon gwo djaz nan djaz ke devan de la sèn yo la. Ki di m èske move David la, e m ap pwouve w li, m ap montre w konvèsasyon ekrit la. Misye di m, m di misye ou wè David son bon chantè, misye di m wè men m pè tanperaman misye. M pè konpòtman misye sou rezo a. Èske son bon move lan sans sa? Ok, sa vle di ou son nèg ou just ap detwi pwòp tèt ou zanmi m, ou chaje potansyèl. E m pral di w lòt bagay ankò David. Si n ap pale de atis ki gen yon avantaj, ki kapab rive, paske son avantaj li ye, lan RDI, k ap resevwa, Jean François ap resevwa, ki. Ou mute, ou mute, ou mute Pipo. Ok, yon apèl telefòn m te resevwa. Si pa gen anpil atis non, lan endistri a, ki ka kenbe yon entèvyou an fransè kòrèk. Wi. Pa gen anpil. Ou fè pati de ra. Sa vle di ke ou son atis, ou fè Lafrik, ou ka pote tèt ou, ou ka defann tèt ou. Paske ou sot nan yon peyi frankofòn, ou pale plizoumwen byen. Ok. O nivo de la Frans, si w pèse, ou trè alèz. Youn nan pi gwo obstak anpil atis ayisyen lè yo rive an Frans, se fè entèvyou. Nèg ki soti endèm lan entèvyou yo, yo pa anpil. Ou gen tout avantaj sa yo, anplis di fèt ke w konn chante. Pwoblèm ou se konpòtman w brother. M ap redi li ankò yon fwa, se konpòtman w. Mwen di w li 20 mil fwa, ou lè w te di m Pipo w ap tande m, w ap sesi, w ap lòt bò, m di w pran mizik ou pi oserye. M di w poukisa w pa fè dè egzèsis vokal lan emisyon w yo. Ou vle bay ti konsèy le maten, bay li. Men m di w si w ap bay konsèy la, bay li a sajès. Sispann lan joure moun. Paske met sa lan tèt ou, chak fwa ke yon moun atake w, met lan tèt ou ke se yon enpòtans ou genyen. Paske yo pa atake moun ki san enpòtans, mon frè. Donk si w rete w wè pèsòn pa atake w, met kè w, met sote w, met konnen w p ap fè anyen. Depi y ap atake w, se paske w gon bagay w ap fè, mon frè. Radio Télé Lorigi. Donk si chak moun ki atake w pou w reponn sou rezo sa ki gen dè milyon de moun k ap gade w, mon vieux w ap fou. Se pa anmède l pa konn anmède m. Lòt jou Zagalo zanmi m rele m li di m Philippe m remake w ap enève. Se jis pou m di w ke sa k konn rive w la. Mwen konn rive gen de lè tou kòmsi m ta di w ke m krake lan yon emisyon. Yon nèg k ap ranse anba bagay la epi m santi m anvi reponn nèg la. Se pa kòmsi l pa konn rive m oubyen ke m pa konprann nou, ou menm li pa ka rive w chak jou, li pa ka yon fason de faire, li pa ka yon abitid jiskaske w di m ou pral nan inbox yon nèg pou w reponn li. Se yon atis ke w ye. M konsa wi. Ebyen se yon atis ke w ye. Lan ki nivo ou ravale tèt ou kòmsi w al nan inbox yon nèg ki gen 2 moun k ap swiv li just pou reponn li. Pandan ke ou menm ou gen 300 mil moun k ap swiv ou. Se yon privilèj li ye, se yon kado ke w ye. Ke lan Ben, sa 300 mil moun sa gen plizyè moun k ap pale tèt. Li kontinye ap koupe. Men lè w nèg ou ka rete ou gen 300 mil moun k ap swiv ou. Li vle di sa l vle di a wi David. M konn ap gade de fim la sou Netflix. M wè y ap pale de bagay rezo. Depi moun nan gen 100 mil moun k ap swiv li lan fim nan wi. Li montre w se yon gwo bagay wi. Ou menm ou gen 300 mil moun k ap swiv ou direktè, ou gen 100 mil konbyen moun k ap swiv ou sou TikTok, ou gen yon lòt 50, 60 mil, 100 mil k ap viv ou k ap swiv ou sou Facebook. Sa vle di ou menm pou kò w ou gen prè de 1 milyon moun k ap swiv ou. Epi w pèdi tan w w ap reponn yon nèg ki gen 2 moun k ap swiv li David. Ah monchè ou pa serye non, reflechi a tèt ou pou w wè si w serye. Reflechi a tèt ou pou w wè si w serye brother. Yeah. Ok, reflechi ak tèt ou pou wè si w serye. Donk pran tèt ou o serye direktè. Gon dimansyon atistik ke w ye, ap toujou gen moun ki rayi w, ap toujou gen moun ki renmen w. Moun ki rayi w la, l ap chèche pou l di tout bagay pou l blese w. Sa vle di kanpe sou ti joure a Vivo. Brother, moun ki rayi w la, l ap chèche tout bagay pou l blese w, paske lè tan modèn se sa. Le public a accès aux artistes. Moun ki pa renmen w lan, li jwenn ou anfas pou l manke w dega. Se yon viktwa ke l ye. Men se sitou yon viktwa li ye pou nèg ki egri, pou nèg ki fristre. Mwen di w nèg k ap joure w la se yon fristrasyon ke l ap pase. Ban m esplike w. Ki rezon yon nèg parèt anba la m ap pale avèk ou, nèg la pa konnen m, m pa lan kont a nèg la, m pa fè nèg la anyen de mal, epi nèg la parèt la l tonbe joure m. Bon sa m fè nèg la pou l joure m nan? Yon moun k ap joure yon moun ki pa fè l anyen, se pa yon moun malad li ye menn? Yon moun parèt anba la, epi l parèt la, li di w monchè David, sesi sela, David, m pa konnen pederas, David sesi sela, David se chen. Ou pa fè moun nan anyen, ou pa konn moun nan anyen. Donk yon moun ki parèt yon kote, l ap joure yon moun ke l pa konnen, li pa lan kont avèk li, epi l ap joure l. E pa yon moun fou l ye? Bon, kijan pou w ap okipe moun fou a? Moun sa fò vin fou tou wi. Paske kounye la, w ap joure avèk yon moun ke w pa konnen tou. W ap joure avèk yon moun ki pa fè w anyen vre, paske yon tenten moun nan ekri anba yon bagay la, se yon bagay li fè w. Just bloke, excusez-moi pour parler comme toi. Just bloke salopri a. Just bloke salopri a. Epi se sa m di w, se yon ti bouton majik li ye wi direktè, moun nan anmède w, just bloke l. Yon ti bouton majik, mwen, je vais te dire, ou wè m gen omwen 4 ou 5 monitè sou paj mwen. Ke se sou TikTok, ke se sou bagay. E dezyèm bagay ke m fè sou TikTok mwen, ke m fè l sou Instagram mwen, m fè l sou Facebook mwen. Mwen gen yon lis mo ke ou kapab edite depi moun di yo, li p ap parèt anba live ou. Ou konnen ou ka fè sa? Non, m pa konn anyen nan bagay sa. Ou ka al nan TikTok ou, ou al nan tuto, ou al nan setting nan. Ou ka gen yon lis mo. Pa egzanp, anba live mwen, chawony p ap parèt. Joure manman m p ap parèt. Bagay, y ap elimine yo otomatikman. Yo p ap parèt anba live. Ok, m pa konn pati sa yo. Ou ka fè opsyon sa. Kounye a m di w, mwen gen omwen 3 ou 4 moun k ap monitore paj mwen. Depi yon moun vin joure, pa menm mwen menm joure m non, si yon moun parèt anba live mwen an, ou vin joure yon moun k ap swiv live la, manke l dega, yo bloke w otomatikman, brother. Ah wè? Ah wè! M gen omwen 3 ou 4 moun ke m mete administratè sou paj mwen. Se misyon yo sa. Depi yon moun vin di betiz anba live mwen direktè, yo tou bloke w. Se yon bagay senp li ye wi direktè. M pa byen pèdi tan m ap joure avèk moun, gaspiye enèji m. Kounye a w gen yon bann pawòl pou w di moun yo direktè, epi w pa di yo paske ou gen yon kwidam ki soti de nulle part, ke w pa konn ki non l, ki non manman l, ki non papa l, yon moun ki prèske pa egziste, yon nuage de fumée, epi w ap goumen avèk yon kouran dè. Ça n'a aucun sens David. Ben, sa se te konvèsasyon David avèk Pipo. Jan n t ap gade l la, bon, n ap vin avèk rès koze yo. Ann al tande kounye a kote David B te vrèman fache, vrèman, vrèman fache. Di sa, eske m ka di tèt mwen ke malgre w t ap tande Pipo San Lwi, ke w pa dakò avè l? Ann tounen Rigolo. Di sa, eske m ka di tèt mwen ke malgre w t ap tande Pipo San Lwi, ke w pa dakò avè l? E fò m di w, si gen yon bagay mwen fè nan semèn nan la ke m regrèt se te pale ak misye. Waw, poukisa? Philippe Saint Louis. Yeah, Philippe pa onèt. Philippe Saint Louis pa onèt. E. E kesyon poze m? Wi, se yon kesyon m poze w. Non, m ap fè yon lòt parantèz. Men, e ki rezon k fè w te rete nice avè m, ou t ap tande misye konsa? Se paske w te estime ke la morale ke misye t ap fè w la, li te rantre nan yon lojik de konpreyansyon. Mwen te rete nice se paske li merite pou m te ret nice anvè l. Paske se yon pèsonaj de grande envergure. Se yon pèsonaj n ap pran 15, 20 tan ankò avan nou jwenn yon lòt repwodui. Men se pa, se pa, se pa sa misye fè m nan m pa dakò avè l ditou. Ok. M pa dakò avè l ditou, men sa l di m yo merite a swiv. Wi se de bon pawòl, men l pa chache yon bon issue de secours pou l di m yo. Philippe Saint Louis le matin toujou konn pataje, apre live la m ap montre w kadran m nan WhatsApp mwen ak Philippe. Philippe gon chanèl YouTube, sans nul doute li bezwen ki monte. Non, pa wè l. David pa wè l. M poko, m ka di w sa, Rigolo, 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 Rigolo. Je parle de Philippe Saint-Louis, se pa de nenpòt moun. Se sa k fè m ap mezire langaj mwen. Philippe Saint-Louis toujou pataje link li avè m chak jou de emisyon l. M toujou al fè ti gade. Philippe gen kontak mwen. C'est quelqu'un que j'admire, que je respecte beaucoup. Poukisa gen yon djaz ki te tyeke w, ki pale w de ou, de mwen, epi w pa ka antre nan inbox mwen pou w rale zòrèy mwen oubyen w kite yon voice pou mwen oubyen w rele m pou w di m David, semèn sa ou tèlman gen zye sou ou, m konnen w gen gwo san oubyen w gen gwo karaktè, ba yon ti poze non. Paske yo pè karaktè w nan jan w ye sou rezo a. Ou pa ta ka di m ni an prive. Konbyen fwa w gen kont ak madanm ou se nan lari? Konbyen fwa w gen kont a yon moun ki chè avè w se pla. Vous écoutez Radio Télé Lorigi. Gen fè moun pou moun, gen konseye moun. Wa chwazi kiyès ou wè Philippe te vle fè pou mwen. Paske si w gen kontak Jezi Kris, poukisa w oblije pase pa Sentantwàn pou w ba l yon nouvèl? Poukisa se nan live, poukisa se nan live la m resi konnen te gon gwo djaz ki te tyeke, menm jan ak tout moun, pandan ke w gen WhatsApp mwen? Pandan ke ou toujou ap pataje ti stati. Men si w konnen w te ka tou di l sa, David, se la, M pa t chwazi, m pa t chwazi, m pa t chwazi. M te rive yon kote m tèlman nève, se ra fwa sa rive m pandan egzistans mwen pou 40 tan m gen. Se ra fwa sa rive m, m ap kite yon moun manke m dega epi m bay bemòl la san di l anyen. Non, m pa estime Philippe Saint t ap manke w dega. Li gon kote, li gon kote, li gon kote l ap di m mèt la. Ou wè pawòl sa yo, m pa admèt menm papa m leve anba tè pou l fè m ni. Misye gon kote l ap ensiste sou yon mo. Se t on ensilt li te, se pa t on konsèy. Mèt la, Scorpion men wap mòde pwòp tèt ou, ou dim li yon fwa. Se bon, se pase. An me konesan, m panse ou konnen m kanmenm. Trè byen. Ok, ou konnen m pa, m pa, m pa, m pa lèse nenpòt moun fè sa ou wè Philippe fè a. Ap tande tout pawòl sa yo san reyaji. M rive yon kote, e lè w wè m grate fontenn mwen an. Se koko manman l m anvi di l. Se koko manman l m anvi di l. Ben, mezanmi, jan n t ap tande la a, se David. David avèk, avèk Pipo, Pipo Saint-Louis. Vrèman ke n ap gade sou ekran la a. E se youn nan moun vrèman ke m apresye, m apresye fason ke li ye. David osi, se youn nan moun vrèman, se youn nan atis vrèman ke mwen menm tou, mwen ekstrèmman apresye, apresye fason ke li menm Li gen yon kapasite pou l enpwovize rapid, trè byen. Sa ou pa jwenn li kay nenpòt atis. Mwen menm tou pèsonèlman, m te fè yon ti pale de dosye David B. Paske vrèman, m santi David yon ti jan twò lese ale. Daprè mwen, se konsa m te wè l. Paske vrèman, nan lè vrèman ke ou se atis, dèfwa m pa di pou ra, vrèman vrèman ra, men pa kont gon jan David yon ti jan lese ale daprè mwen, men pa kont konsèy Pipo yo nan moman David di ke li te anvi joure, men pa kont nan moman an m panse ke David pa t wè l konsa, se aprè live la, paske èske sa pa konn rive w dèfwa, ou gen dwa konn ap, w ap pale avèk yon moun nan moman ke w ap pale ansanm avèk li a, li di w yon pawòl, ou pa pote twòp atansyon ansanm avèk li, se aprè w al reflechi, ou wè vrèman ou pa ba moun nan repons ke w te dwe ba l la. Epi se sa k rive David la, paske vrèman David santi se lè aprè live la, David vin santi vrèman ke gen anpil bagay ki te di nan live la ke li menm tou l pa ta sipoze aksepte l. Men kanmenm, sa ki enpòtan, sa ke m wè, daprè mwen, se ke David se youn nan moun vrèman ke Pipo apresye. Li apresye, li ta renmen wè byen pou David. Men sof ke, konsèy la, fason ke l ba li l la, li ba li l avèk ton ke l ba l, li ba l konsèy la vrèman ki deranje David, seryezman, hein, seryezman. Men kanmenm, m panse vrèman ke David te ka rele Pipo, hein, te ka rele Pipo, pale ansanm avèk li, pou sa pa repete ankò, pou sa pa repete ankò, e yo te ka menm fè yon lòt live ankò, pou y aranje sa, pou y aranje sa, e pou moun ki te gentan ap, paske vrèman, moun yo plis bezwen divizyon, moun yo plis vle zen, hein, paske vrèman, e m panse vrèman, si tout fwa vrèman ke mesye yo te aranje sa, san pou otan, lan lè ke David B vin fè sa la, kounya la, se yon sòt de enmi ke ou vin kreye. Pandan se tan, moun nan, sa l di w la vrèman, li gen anpil, anpil enpòtans, e sesi se pou ou ke l bon. Vwala, se pou ou ke l bon, men sof ke gen moun k ap chofe, k ap chofe pou yo wè dan kèl mezi te kapab eseye gen yon gwo pwoblèm. Efektivman, gen yon gwo pwoblèm la kounya, paske vrèman, Pipo p ap pran sa David B di a, li pa pran l byen, li pa pran l byen ditou. M panse ke David tou, kote li gentan gen pozisyon sa anvè Pipo, li pral oblije kanpe la a, e m pa kwè ke se te yon bon bagay vrèman pou tou de mesye yo ta vin arive pa lan pale ankò, ou di mwens tou, chak moun rete lan liy pa yo. E m pa t, pou mwen menm, se pa bon, se pa bon, e m panse ke Just moun k ap pouse dife yo, fon fason chanje sa. Paske mesye yo, m ta renmen wè David ak Pipo aranje yo pou yo fon lòt live ankò, just pou yo kapab esplike moun yo. Pipo tou te kapab eseye esplike moun yo vrè rezon an, sa ke li te anvi di David, se paske li renmen l, li renmen foug David, li renmen fason David chante. E sesi, moun yo pa al wè pati kote Pipo ap felisite David la. Yo pa wè sa, yo plis wè de ton an, fason ke l pale ansanm avèk li a. E m ap swiv Pipo vrèman, Pipo gen yon ton vrèman, menm mesye Djakout yo, avan yè m t ap swiv li vrèman, te gen yon ton vrèman, m te santi ki yon ti jan twò, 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 twò di, m panse ke Pipo tou bezwen travay sou sa. E m panse vrèman, e konsa tou reyaksyon David la kapab eseye ranje Pipo, paske vrèman fòk se yon moun ki pou ta fè reyaksyon sa anvè li, pou l te kapab konsyan de fason ke l pale avèk moun yo tou. Sa ekstrèmeman enpòtan. Men pa kont, sa pa yon bagay, yon rezon vrèman pou ta gen chire pit, pral gen chire pit, kòm m poko tande Pipo, èske Pipo pral bay David repons? M pa fin kwè a 100 pou 100. Dadou frape Pipo tou sou menm dosye sa tou. M panse ke li t ap enpòtan, pi saj tou, mesye te kapab eseye ranje koze yo antanke gason a gason, ok. Pa bliye mezanmi, non pa m se Gardy Lory, medya pa lòt non la, ki Radyo Tele Lory G, nou tout kote, Facebook RTLG, YouTube la, Radyo Tele Lory G, lè w subscribe ou fè kè nou kontan anpil, lè w follow nou tou, sa vrèman fè n kontan paske vrèman ou fè n santi ke ou ba nou yon ti kras enpòtans, paske vrèman san ou menm nou pa anyen non la, san ou menm nou pa anyen, se lè w follow nou, se love sa ke n bezwen nan men w, mèsi deja paske m gentan konnen ke w pral fè sa, n ap di w mèsi. Non pa m se Gardy Lory, medya ankò yon fwa pa lòt ke Radio Télé Lory G, m te vrèman kontan pou m te la a, pou m te fè ti pale sa ansanm avèk nou. N ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo. Mèsi tout moun, babay.